Ale tan sipe n ap dongowe yon gòl, yon zanma machann piman. Pa grate chouchou, 9 BPGL fè bagay pou gen lajan. 5 kote ou dwe envesti an 2021 an pou fè siksè, pou chif yo rive konsa 31 desanm 2021 pou gen bagay nan men w. 5 kote ou dwe envesti. Si ou pa envesti nan kote sa yo, ebyen ou se yon ti vagabon oubyen ou se yon ti vagabòn. Poukisa? Se paske nòmalman fò w rantre lajan pou 2021. E 5 kote sa yo, m garanti w si w envesti youn nan kote sa yo, w ap fè lajan a 100 pousan, m garanti w. E poukisa w dwe envesti 5 kote sa yo m pral ba w la? Se paske, premyèman, ap toujou gen restriksyon jewografik, moun ap toujou pa ka deplase, gouvènman yo ap toujou mete restriksyon pou kontwole viris lan, e plis biznis k ap fèmen, plis biznis fizik k ap fèmen, plis antrepriz k ap fèmen, plis ti biznis ou genyen ki pral fèmen, si w gen yon ti almasèn, ou gen yon ti boutik, ou gen yon ti restoran, enben y ap fèmen. Enben lajan ou genyen ou pral mete l labank lan, fè yon jan pou envesti l tanpri pou 2021 rive pou omwen ou ka gon 50, 60, 70 ou 100 mil dola sere nan kont an bank ou. So, premye kote ou dwe envesti an 2021 an, li rele Airbnb. Poukisa ou dwe envesti nan Airbnb? Se paske Airbnb ap jifle sektè otèlri a, l ap jifle gran chèn dotèl ki te egziste. Poukisa? Se paske anpil moun k ap vwayaje e anpil moun ki pral kontinye vwayaje ap bezwen sekirite vi yo, ap bezwen sekirize lavi yo, lavi fanmi yo. Ebyen, lè y ap vwayaje, yo pa prale nan gran chèn dotèl. Poukisa gran chèn dotèl sa yo, yo gen anpil, anpil moun, ebyen, yo evite kote k gen anpil moun pou rezon sekiritè, pou yo pa atrape viris la, pou yo kapab santi ke yo an sekirite. Enben, Airbnb kisa l fè? Airbnb li menm li ba w kote ou kapab lwe yon moun, ou kapab lwe nan men kot moun ki pa gen, moun ki pa gen anpil moun ki loje nan kote sa yo, ebyen tankou ti otèl piti oubyen pratikman fanmi k ap lwe chanm ke yo genyen, ebyen moun sa yo, yo menm, y a pral fè kòb an 2021 an, paske plis moun k ap vwayaje. Ou menm, kòman ou kapab envesti nan Airbnb? Swa ou gon kay, oubyen ou gen yon kay ou pa nòmalman ki gen plizyè chanm ou p ap okipe, ebyen ou kapab lwe li, ou kapab enskri nan Airbnb epi ou kòmanse lwe l nan vil kote w ap viv la, nan peyi kote ou ye a. Oubyen ou kapab lwe de apatman pou yon mwa, 2 mwa, epi ou menm ou soulwe li avèk Airbnb, m garanti w w ap fè kòb paske plis moun ap chèche sekirite lavi yo, plis moun pè viris la, de jou an jou, plis moun ap pral lwe chanm otèl oubyen ap pral lwe sejou nan men Airbnb. Se kote pou fè lajan. Premye kote ou dwe fè lajan. Dezyèm kote ou dwe fè lajan an 2021, ou dwe envesti lajan w, li rele Bitcoin. Ouvè zòrèy ou byen pou tande. Li rele Bitcoin. Poukisa ou dwe envesti nan Bitcoin? Se paske an 2019, fen 2019, valè yon Bitcoin te vo 3000 dola. Tande byen, an 2019, valè yon Bitcoin te vo 3000 dola. An 2021 an, mwens ke 1 an, 1 an, kèlke mwa, yon Bitcoin vo 34 mil dola. W ap jis imajine si w te gen 2 Bitcoin, ou t achte 2 Bitcoin an 2019 pou 6000 dola, ebyen jodi a ou t ap gen 64 mil dola nan pòch ou. Se moman pou envesti nan Bitcoin. Poukisa ou dwe envesti nan Bitcoin? Se paske selon statistik yo fè Ozetazini, plis moun ap achte Bitcoin. E kiyès k ap achte Bitcoin si w pa t konnen? Se lè gran antrepriz, gran bank, pa egzanp, o Chili, an 2021 la, w ap ka vann Bitcoin sou kont an bank ou. So, sa vle di Bitcoin nan ap pran valè. E kiyès k ap achte Bitcoin toujou? Se gwo star, gwo spòtif, gwo moun k ap achte Bitcoin. E toutan y ap achte Bitcoin, valè Bitcoin nan ap ogmante. E yo estime ke fen 2019 la, fen 2021 an la, padon, yon Bitcoin pral vo 100 mil dola. W ap jis imajine si w mete 2, 3, 4 mil dola, 100, 200, 300 dola nan Bitcoin, m garanti w anvan 2021 an, w ap gen bagay nan men w pou nòmalman viv, pou w kapab santi w anfòm. So, dezyèm kote ou dwe mete lajan w nan Bitcoin. E kòman ou kapab mete lajan w nan Bitcoin? Si w bezwen plis enfòmasyon, tcheke m, w ap jis ouvri yon kont epi mwen menm m ap. ede w kòman ou kapab fè l pou envesti nan Bitcoin. Twazyèm kote ou dwe envesti an 2021 an pou fè siksè, pou fè lajan, pou fè masif siksè, enben, li rele cowork yo. Enben, travay online yo, moun ki t ap travay de manyè fizik, ale nan biwo, enben, majorite nan moun sa yo, yo ap travay a distans. Ou menm se moman pou envesti nan cowork. Kisa cowork la? Enben, cowork la, se son de ti sektè oubyen de ti lokal kote moun kapab ale al travay avèk yon computer, al travay. Poukisa ou dwe envesti nan cowork? Se paske valè cowork la ap pran, valè sektè sa ap pran, l ap ogmante chak jou. Yon moun k ap travay lakay li, pou l jwenn trankilite l, pou l soti, pou pitit li pa kriye, pou bri, epi li pral nan yon cowork, l ap peye yon cowork 20 dola, 20, 30 dola, epi li pral nan cowork la pou yon mwa, ebyen, l ap viv, e l ap ka fè sa l ap fè a trankil, de manyè trankil, san ke li pa gen bri kote l. Ou menm si w gen yon ti kòb, se moman pou te kapab envesti nan cowork. Envesti nan cowork paske cowork la se yon bèl mache, ou kapab fè anpil, anpil lajan avè l pou 2021 an. Katriyèm kote ou dwe envesti nan 2021, se edikasyon online. Edikasyon online an 2020 an, li an vòg e an 2021 an, l ap kontinye. Anpil peyi fèmen lekòl yo, anpil peyi ap viv oubyen ap ansenye de manyè online. Majorite, 95 pousan inivèsite yo, pou m pa di 100 pousan inivèsite yo bay kou online. So, se moman, si w gon kòb ou vle envesti, ou kapab envesti l nan kèk konpayi, nòmalman, ki bay sèvis sa yo, ki bay fòmasyon online. Ou menm tou, si w fò nan yon domèn, si w konn fè yon bagay nan yon domèn, si w gon domèn ou bon ladan, ebyen ou kapab fè de ti videyo epi ou pibliye yo oubyen ou kreye yon sit wèb, m ap kab ede w nan sans sa, ou kreye yon sit wèb epi ou mete nòmalman videyo w yo epi ou vann sa w ap fè a, ou vann videyo, oubyen gen platfòm ki tou la deja pou sa, w ale sou udemy.com, w ale sou yon pakèt lòt platfòm, ebyen ou kapab mete ti videyo sa yo sou platfòm nan. Senkyèm kote ou dwe envesti lajan w pou 2021. So, senkyèm kote ou dwe envesti lajan w, li rele Roblox. Zòrèy w byen pou tande. Roblox. Se senkyèm kote ou dwe, ou sipoze envesti an 2021 pou fè masiv siksè, pou fè masiv lajan. Poukisa ou dwe envesti? Kisa k Roblox la dabò? Roblox la se yon rezo sosyo tankou Facebook, Instagram, e TikTok. Men, li menm li se yon rezo sosyo ki fèt pou jwèt, pou adolesan k ap jwe game online yo. Valè l triplike nan 2020 ki sot pase la. Desanm 2020, valè li menm li triplike, li triplike an 2020 an, se paske anpil, anpil moun ap envesti nan Roblox. Anpil moun, anpil jèn tou, sitou adolesan, granmoun sitou, ap envesti oubyen ap jwe jwèt sa, ap envesti tan yo, ap pase tan yo nan Roblox. E yo fè konnen ke Roblox la, li pral grandi avèk jèn sa yo. Pa egzanp, yon jèn ki kòmanse jwe game nan Roblox 2000, ki gen 15 an, enben, a 16, 17, 18, 20, 30, jiska 30 an menm, li kab kontinye jwe Roblox. Piske nèg yo wè fiti Roblox gen, enben, yo kòmanse ap valè, anpil moun ap achte aksyon nan Roblox, epi Roblox la li menm l ap pran valè. Ou menm jodi a, ou dwe konnen nòmalman kisa k Roblox la, envestige sou li, chèche enfòmasyon sou li, epi pou kapab envesti ladan oubyen pou kapab tou jwe ladan. Si w se yon nèg ki renmen game, ki konn jwe game, ki fò nan manèt ou, ebyen, al enskri w sou Roblox, kòmanse jwe online pou fè lajan, pou fè bagay, pou gen lajan tonton. So, an 2021 an la, m pote 5 kote ou dwe envesti lajan w pou fè masiv siksè, pou fè lajan, pou gen omwen 65 a 100 mil dola sou kont an bank ou. Si w pa fè l 2021 an pase, si w pa fè l 31 desanm 2021 an rive, ou pa gen kòb nan men w, ou se yon ti vagabon, ou se yon ti vagabòn. Tande byen, si 2021 an pase, ou pa gen kòb nan pòch ou, apre ti videyo sa, ou pa al envesti, ou se yon vagabon, ou se yon vagabòn. Ale tan si penap tongoe, yon gòl, yon zanma, machann piman, pa grate chouchoun, FB.